Il m'a raconté que vous faisiez du snowboard, Xavier. Il est à Winter Haven, enfin, il y était la dernière fois que je l'ai vu, mais le problème, c'est qu'il ne s'est pas présenté au tribunal pour son audience. M ap fè yon sòti, cheri. Ou al ki kote? M al nan yon ti pwogram avèk patnè m yo. Ki pwogram sa? Ah, nou soti amizman, ou konnen, manmi. Mwen m pa vle w al nan pwogram, m pa voye w. Ah, ou pa bezwen enkyete w, ou konnen bagay ti jèn, manmi. Ah, sa m pa renmen ansanm avè l la. Pa rantre pa ansanm non. Bon, si toutfwa bagay yo ta yon ti jan gen emergency, m ap tou di w bòn sware, manmi. Ben ok, lè w vini n a jwenn. Dakò chouchou, pòte w byen. Wè, y ap montre vòlò kijan pou yo kase kay la. Kote w pase? Kote w pase? Kote w te jwenn kle? Kote w te jwenn kle pou w antre? Kote w pase? Kote w pase? Kote w pase? Kote w pase, vòlè? Oh, gen la, mesye. Oh, m ap pase mizè avè w. Oh, kòman w nève konsa? Sa pase? Konnen ki bò kou? Ah, bon, se la, m ap bay pwoblèm tout lasent jounen konsa. M pa rive menm sou moun menm. Mòde, mòde an. Kòman sa? Oh, konnen ki bò kou la. Mwen menm, mwen m ka ba w konsa. Oh, w ap pran nan men moun, ou fèk kare pran kou, mesye. Shit, mwen son nèg ki bo kou, m rete wè l. Shit! Sa non men. Mesye n pa nan rans bagay. Poutèt ti pwogram nan men, nou konnen l te relache ta, men ak tout sa m antre m pa dòmi deyò men lè m rive men granm maten an men moun poko. Mwen te bo kou, pa ba l kou tou min. Gad yon koze mesye. Yo, yo, mesye, yo, mesye. Ou pa sipoze pran presyon nan men mòde a non min. Mòde a bo kou, ba l kou tou wi. Tande frè. Non, non, kalme w, kalme w. Shit, misye fè m nève. Non, non, non. Enpòtan li, hein. Manman an pyès enpòtan, si jodi a e fèt tout manman, ou pa ta yon ti flè pou li la, w ap wè. Sa ou la bay pi gwo chodyè manje. Menm gen pa bò chodyè, e m konnen w renmen chodyè, e pa graten k ap jere. Bòl la bay misye, bòl, bòl. Bòl, misye janm manje nan bòl lakay nou? Nou pa ka jere misye twòp, bon, ou mèt al jere sa. Sa n di w fè a, tcheke yon ti flè pote pou mòde a. Epi lè w vle koupe w byen ba devan l. Yo m ka retounen ankò, menm se bwa m al pran ankò. Non, ah, monchè. Wè lè w parèt, w ap parèt, w ap tou met ajenou devan manman w menn. Menm ke w pa ta wè l, ret met ajenou nan salon an. Tann li. Fò l fè w pase nan salon an kanmenm. Pa fè sa, monchè. Pa jere sa, bro, pa jere. Pa gen pwoblèm non, monchè. Wè nou byen. Yo. Anpil, anpil love. Lè w vini, w a di. Wè, n fè piti a ale, paske piti a gen manman ou menm. Ou p ap ret la avè n, baz. Jodi a, wè, ou p ap ret nan baz menm. Ou pral lakay ou, ou pral bay manman w love. Ni ou tou, piti. E si m kwaze n nan lari ankò, m pa kwaze n anndan lakay nou, si toutfwa m ap pase bò lakay nou, m ta wè n nan lari. Nou p ap bay manman nou love, n ap jwenn avè m. Tande, sèl mwa ti nou k ap poze paske m pa renmen manman. Bay mòde a love la, bay mòde a love la. Demen baz la pran mesye. La ou konprann sa m di w la. E sa k manman nou tou. Tape m anpil menm epi nèg yo ap vin fè m pale la baz. Nou debleye yo, nou debleye yo. Sa monchè, bay alimèt. Gen fò n t al tcheke, m pa gen sou mwen la non. N al tcheke, n al tcheke. Je crois que j'ai plus beaucoup de temps à vivre alors. sa non, silteplè. Man, m imajine anpil bagay. E alèd de zanmi m yo tou, m sispèk ke m fè anpil erè. Ou konsyan, ou konn sa tou? Men manmi, pou m byen di w, san zanmi m yo m pa t ap janm konprann ke se erè yo te ye. Mwen menm lè m bat ou tou, e pa sa m vle fè. Men m pa vle w sòti nenpòt jan tou. Manmi, m eseye konprann. Men ou konnen manmi vrèman, jan yo di l lan souvan, e pa baton an k chanje moun nan. Wi, m konn sa, m konn sa, m konn sa, men pafwa ou fè m fache tou, m oblije. E si w wè m ajenou jodi a devan manmi, se alèd de fason zanmi yo sot pale ansanm avè m ki pèmèt mwen konsa. Men manmi, m pwomèt ou manmi, ke m ap chanje de tanperaman, de fason. M ap vini nan sans ke w bezwen pitit gason w nan manmi. Wi, m t ap kontan anpil. An pasan manmi, m pote bèl ti flè sa pou manmi. Se jis pou m ka respekte pwomès mwen. Mèsi pitit mwen, mèsi. E an pasan m ap tou di w bòn fèt manmi cheri. M gen enpresyon menm ou menm pa t konnen si jodi a se anivèsè. M te fin bliye bagay sa wi. Vrèman manmi cheri? Wi. Ebyen leve m non manmi. Ou mèt leve, leve la. Mèsi bokou manmi. Wi manmi cheri, paske ou konnen jodi a se anivèsè w. M santi m nan po m manmi. Mwen menm tou, ou fè m santi m nan po m tou wi. Gade m te fin bliye si jodi a e fèt manman. Se sa cheri. Sa jan se konsa? Oh, ou konnen cheri a. Yon bèl kado l pote m wi. Oh. M te fin bliye. Vrèman bèl. M ta swete sa pou freo. An pasan, sanble menm mwen m pa t konnen jodi a ki jou l te ye. M te bliye. Men ou raple w? Wi. Ebyen kisa n ap fè pou sa? M kwè nou sot gade Bòn fèt manmi cheri. Pran egzanp ladan. Video sa li gen anpil leson ladan. M kwè n ap pran anpil leson ladan. Paske yo toujou di respekte manman nou, bay manman nou love. Pa tann se lè l mouri pou n ap ba l love. Toujou bay manman nou love pandan l vivan. Lè fèt manman pote flè bay manman, toujou bay manman love. Pa kite baz pran tèt nou, fè bliye manman. Menm baz la tou l ap konseye w pou pot flè bay manman w. Tout sa. Espere n ap pran leson nan ti bout video sa n sot gade a. Tout moun ki pat gen konsyans ap pran konsyans. Tout timoun ki pat gen konsyans ap pran konsyans. E Wendy t pot mesaj sa pou nou. Baww!